Mwen apèn vini. Kòman w panse Ayiti Dominiken ap viv Ayiti Santiago? Paske mwen konn nan plaj la, gen pès apèn nou rankontre, so mwen ka di kòman w wè vi an tou. Monchè, pou mwen bagay yo nòmal pou mwen. Men, gon seri nèg, bagay yo pa bon pou yo menm pa rapò a jan yo konpòte yo isi, ke Dominiken ap maltrete yo. Men ou konnen gen Ayisyen malgre sa ki bon tou. Epi Tann, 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 banm fè pale ak misye. Pasa, yo acaba de llegar. Este tiene mucho tiempo acá. Pero el idioma yo aprendí allá mismo, ¿me entiendes? Yo siempre la veo la noticia. Yo estoy viendo como que los dominicanos se maltratan a los haitianos. Yo quisiera llegar para acá. Yo soy periodista, ¿me entiendes? Ok. Yo quisiera venir para acá para decirte cómo está tu comportamiento. Oye, ¿qué es lo que pasa en la vida de los haitianos y los dominicanos? Lo que pasa es que hay haitianos malos y dominicanos malos. ¿Tú sabes? Sí, yo sé. Entonces, a veces los haitianos malos pagan, los buenos pagan. Pero hay dominicanos malos y dominicanos buenos. Lo que pasa es, hay un amigo mío que Pero los haitianos, o sea, para mí son gente excelente. Yo me llevo con todos. Pero un amigo mío que fue de aquí, se fue para allá. Hay un pleito, me dice, un barrio, tiene un pleito entre un haitiano y un dominicano. Pero que, como dice, los haitianos dieron un batazo a ese haitiano. Y lo que hizo los batazos, se mandó. Ok. Pero los inocentes del barrio se lo mataron, hasta todo lo que no sabe nada del pleito. Ok, eso mismo te van explicando con la vida de los haitianos, que hay, pues lo malo, los buenos pagan por lo malo, tú sabes, pero no es así. Ah, no, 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 tú vas a seguir siempre y esto es un país chévere y yo soy tuyo, No, está bien, está bien. Ya tú sabes. Ok, está bien. Wi, bagay la se konsa li la mentnan. Paske rezon ki koz, m panse kòman reyaksyon dominiken, wi. Tankou se yon fotograf, ou se yon fotograf, oubyen sa, se jan moun nan kanpe konsa epi poste, ou gen plis lavi isi a. Yo, men kòman lavi a ye. Ou wè sa w fè se li wè. Yo, fas kenpòt peyi w ale, depi se etranje, fason w konpòte w, se konsa yo trete w. Non, se sa ke m ap di w la menm. Ban m di w, gen lè nèg la rive, si w konnen la, sou katye sa, gen anpil Ayisyen. Si w vin la, w antre nan kay sa, w fè w achte, osinon w tiye yon moun la, lè w tiye l w ale. Menm nou menm tou Ayisyen nou ka fè tou. Se sa ki fè m ap di w menm, blan, se sa ki fè m ap di w menm, blan yo konpòte tankou se yon foto, jan w kanpe an, yon fotograf, jan w kanpe an konsa w tire foto. Ebyen, men se nòmal. Bon, mwen, m fè tout tan m la, m viv byen, san pwoblèm. Ou pa janm gen anyen. E jodi a Apolon. M deyò a. M ap tann ou. Ok. Ah, ok, ok, dakò. Enben, ok, dakò. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen ou rele m la, Black renmen m rele m la pou m ka pase nan kay li a, nan pwojè a. M gade pou wè kote ou wè plan mwen la, plan kay Black la mwen, pou nou ka ale. Li te la nan men nou. Kote l te ye la? Ou mèt gade la wi, li te la nou t ap revize. Ale m wè si se li menm. Se li menm. Ah, ya, ya. Junior, kòman travay ou ye? N ap frape byen di. Ou konnen se tèminasyon sèlman. Tèminasyon ou gen plis travay. Ebyen, paske ou konnen m gen anpil bagay pou m fè la, so, ann al tcheke pou m wè kòman bagay ap mache, epi, Gade mizè m nan peyi Sendomeng non Seyè. Ale nan kè gouvènman Ayiti non Seyè petèt on lè m ta nan peyi m tou m pa ta pase mizè nan peyi moun konsa oh peyi Sendomeng lavi Ayisyen nan Sendomeng oh Bondye di yon mo pou nou non. Waw pito ban m wè ban m rele Junior Jesner pou m wè pase Bon, se yon bon patnè l ye, yon bon enjenyè l ye, m travay avè l lontan. Bon, m wè si m jwenn nimewo l la la, m fè yon apèl pou m wè sa l ap fè pou mwen. Alo? Oh. Alo, enjenyè Justin, Bondye beni w, kòman w ye la? Ah, m anfòm wi. Ki jan w ye la? Ah, monchè, bagay yo fè pou mwen anpil wi, enjenyè Justin. M rele w la, m konnen pou m wè kisa w ap fè pou mwen non, ke se a yon jou travay oubyen kenpòt travay li ye a, ou mèt la ka travay la ka madanm ni pye a, ni pye a solay, lave machin, kenpòt jan l ye a m ap fè l paske w konnen gason m ye. Kenpòt jan l ye a m ap fè l, silteplè. Ah ben ok. Tande non, koulye a la m pa lakay mwen, lakay gran sè m nan m ye pase m te pase kote l la avan m ay lakay mwen koulye a la. Lè m lakay mwen m ap fè w sin. Ou konprann sa m di w la? Enben ok, dakò pa gen pwoblèm. Se pwoblèm Sendomeng sa menm, kilè gouvènman nou ap fè yon travay pou nou menm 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 menm. Pwoblèm. Ayisyen an la li pa menm travay pou li fè. Pwoblèm. Humm. Enben ok mèsi, m ap tann apèl ou, mèsi anpil. Gèt men pou dat map envesti kòb men, m pa konprann sa bagay sa yo ye. Bon, ou konnen travay se konsa wi, donk se nan tèminasyon nou ye, sa yo poko tèmine. ¿Qué ese hombre está hablando? El trabajo no está terminado y está tan guapo. Junior, m pa konprann. Sa misye panse li ye? E m ap pale avè w de travay mwen, de kòb mwen k ap envesti, men epi sa vin pale fucking espanyòl, espanyòl sou mwen, m pa konprann. Kòm se nèg lèd tou nwè konsa, sa misye konprann? Ki nasyonalite? Ben Black se kòb ou genyen, e dilè dwòg ou genyen. Non, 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 pa pale m de bagay konsa. Ou gen dwa pale avè m. Ou gen dwa pale avè m yon fason, misye pa gen dwa ap vin pale espanyòl avè m. Hein? Non, e pa fout mwen pale espanyòl avè m. Sa l di w la? Non, non, di l sa l di w. Fò w ka di sa misye di w. E pa presyon. Mèt la se kòb mwen k ap envesti. Non, men se pa, pa bliye, e pa nan dwòg ou ye la. Li pa ka pale m de kri, kri, kri. Non, men w ap vin rale zam, e pa nan dwòg ou ye la. Non, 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 pa pale m de bagay konsa. Zam nan pou mwen m fè sa m vle avè l. Fonksyone a zam, lajan, zam. Non, non, zam mwen pou m fè sa m vle avè l. Se kòb mwen k ap envesti. Wa se konn anyen de sa m ap fè. Isit se konesans k ap pale, e pa dwòg k ap vòlè la. Pa bezwen konn anyen, se kòb mwen m ap envesti mèt la. Se kòb mwen. Di m kilè w ap remèt mwen travay la pase m gen anpil travay pou m fè e m pa ka kanpe nan. Enjenyè Don Black, travay la e sou pwen final li ye. Sou pwen final, ou wè nou rete sèlman, ou wè tout pati fenèt sa yo nou deja monte yo, nou monte fenèt sa yo, nou kòmanse monte pòt yo, ou konprann sa m di w la? Epi men tout lakou a nou prèske tèmine li, se sou pwen final nou ye nan travay la. Men rezon ki koz mentnan m di w sa, m pa gen anpil tan, m gen anpil vwayaj pou m al fè, sesi sela, mwen toupatou pou m ale. Men rezon ki di m konbyen mwa, konbyen semèn w ap pase kòb mwen deja nan men w, fè travay la fini mentnan. Ki kontra n te genyen? Ou genlè sot fimen maten an, ki kontra n te genyen? Non, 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 pa pale m de fimen, m ap pale w de kòb mwen m ap envesti. Men non, nou gen yon kontra ki siyen, e se gratis w ap fè travay la pou mwen. Aprè 1 an edmi, m ap. Bon, m pa gade travay sa de la pou mwen mentnan, m pa nan jwèt menm, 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 menm. Enjenyè, misye se yon frekan li ye wi men. Frekan fini misye ye wi. Men kote w soti w ay rantre nan bagay w ay di misye kisa l ap pale la. Ou pa t dwe te pale a misye. Men ou konnen se enjenyè m ou ye, m sipoze defann ou. Non, non, men misye Lili se dwòg li konn fimen. Jan w wè l pale a, mwen, m pa m pale avè l fò, se dwòg li konn, se dwòg nèg sa yo fè yo menm. Se, yo konnen se vòlè dwòg, epi envesti kòb pou bay, yo pa konn anyen. Nou menm n ap travay, li pa konn anyen nan travay. Ah, nou pa p okipe tenten an. Nou pa p okipe misye. Ou pa moute tansyon avè l, m ap, yon lòt kadè la, w ap wè lè l vin byen ansanm avè m, n ap pale nòmal. E konsa l ye, depi, ou konnen depi nèg yo fin fimen, yo pa menm jan. Yon bagay konsa, wi. Ou trankil? Non, paske m trankil trankil. Se pa trankil m pa trankil. Se kòb mwen k ap envesti paske m bezwen moun yo vin fè m la la pi trankil la. Se pa kesyon de kòb k ap envesti ban m di w. Tankou lè w ap gade ou wè sa yo konsa, y ap travay ladan l men l poko tèmine. Detèminasyon poko fini. Gade, gade. Fè yon konparezon antre sa epi sa pou wè. Èske w wè sa avèk sa e menm li ye? Sa vle di sa poko tèmine. Nenpòt ti bagay, ou konnen w pa konn anyen de bagay sa yo. Lè w ba yon moun fè yon bagay e lè l di w li tèmine. Lè w ba yon moun fè yon travay, lè l di w. Paske pa gen pwoblèm paske ou konnen m gen anpil bagay pou fè. E ann ale paske fò m travay yo. M ap di w yon bagay tou wi Don Black, lè w ap frape, lè w ap pale avè m ou frape m menm jan avèk nèg ou. E pa kesyon de bòs non. Kòb mwen nan pòch m fè sa m vle. M pa nan dwòg, m pa nan dwòg menm jan avè w. Mwen se yon pwofesyonèl mwen ye. M etidye m etidye. E konesans k ap pale ou li se dwòg ou fimen. Ou konprann sa m di w la? Ou pa bezwen pè non Don Black, m ap remèt ou travay la nan yon mwa epi. Paske sa ou rete la n ap fè w rapid. Enjenyè. Ok, pa gen pwoblèm. Tèmine travay yo wi. Egzanp, men sa k te kòmanse anvan, aprè travay mwen, men li gentan fini. Non, men chak bagay, chak kay, travay gen yon pwosesis. Paske m pa la mwen, y ap atake w mwen, yo pa pre m. Non, men lè m depoze kòb la, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Fòk ou konnen depi w pa depoze kòb, m pa ka avanse. Ebyen, n ap poze wi. Y a pa gen pwoblèm. N ap pale. Respè. Ok. ¿Qué es lo que? Vamos a levantarnos y sentarnos allí. Sa n ap fè li, ann chita nan kote. Mesye tounen menm lang lan ankò, mesye. La fon ti chalè, mesye. Ann poste bò ligne an. Mesye, pa fòt mwen, se lang lan. Misye pa vle pale kreyòl la menm non men. Se pa fòt mwen, se tan m gen isit la, wi. Bon, la kilti la kan fò n pale, men. Ou gen anpil tan isi an, man. Wi, m gen anpil tan isit la, e el español siempre me entra en la boca. Konbyen tan w gen konsa? Bon, yo vengo de aquí desde los 12, depi a 12 an mwen isit la. Non, se sa fè depi m ap pale. Ou vini depi a 12 an? Espanyòl la toujou nan bouch mwen. Ou vini depi a 12 an, byen se vre. Men, m kapab di w, m pale espanyòl pase w. Mentira. M pale espanyòl pase w. Tande, tande, ban m di nou yon bagay. Nou fèt isi, blan pa vle ban nou ak de nesans isi a. So, ou fèt isi, se Ayiti w al fè ak de nesans ou. So, li pa anyen, but tounen, ann pale kreyòl nou. So, y ap konprann lòt. Li nesesè, li nesesè pou pale lang espanyòl la, paske si w pa pale lang espanyòl la, gen kote w p ap ka travay. Ou konprann wi? Li nesesè pou pale l. Men tankou lè nou la, n ap pale, n ap bay blag an nou an, nou menm se Ayisyen nou ye, n ap pale kreyòl la nèt. Ou konprann wi? Pou jan Dominiken pa vle wè nou mesye, l ap maltrete nou epi tout imitasyon n ap pran se imitasyon dominiken n ap chèche, bagay pale espanyòl. Ayisyen ou ye menn. Wi, wi, m konprann sa, sa pase anpil isit la. Ou konprann non, men e pa mwen sa pase. M konnen nou, e nou tout se frè e sè nou ye. Men mwen, m deja la monchè, m la nèt. Menm si avèk men m la nèt. E pa imite monchè, e pa imite, fò w konprann mwen. Ayisyen parèt isi, li vin ak tèt kale, li wè blan gen gran. Ya mwen bèl papa m lage wi granmoun. Ase mesye dejan l ap pale de afè bay imitasyon sendomeng sa sendomeng e bon kote m renmen menn. Men se la m rete wi G. Se paske gon pwoblèm gouvènman nan lakay nou ki fè m vin pase mizè isi an la. Lè w rete senp men. La menm mwen m pa la granmoun m lage wi. Ou ale menm. Yo m vire tou wi freo, m pa konn sa w fè, w ap rete ak misye la menm. Bon m di w menm, m p ap ka rete avè misye monchè, bon m di w wè la, se paske gouvènman Ayiti ap ban m pwoblèm ki fè m vin isi menm. Si te gen yon bon mwayen konsa m pa t ap vini, m pa ta manyen menm Dominiken. Depi m ka pale yon mo espanyòl, m mande yon jou travay menm, m cool. Ok. Non, kisa k gen la? Anyen menm pitit ki pa gen. W ap byen fè. Oh byen fè, kote byen fè a ou pa dim non e kijan mariw la ye avèw menm. Ah trè byen trè byen sa va. Se nou ansanm. Apèl. Alò. Mwen pral lakay ou kounyea wi. Ou la? Ebyen dakò, ma jwenn ou. Ah enben ok nap map tann ou. Paske mwen avèk Clarive deja la. Enhen. Nap tann ou. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ciao. Bay zanmi nou an zen wi. Bon mwen pa bay zen an. Fò nou bay zen pitit jan wap byen viv la fò nou lage zen nan restoran nèg Map priye Bondye pou nou ka kontan viv. Mezanmi gade yon moun hey. Kijan w ye pitit? Wap fè bèl fòm. Oh gade jan w bèl. Mezanmi. E gade li. Gade fòm sa li fè bèl. Mwen pa janm kwaze l nan wout. Mwen mwen resi kwaze l jodi a. Mezanmi. Gade jan l bèl. Gade ou menm tou. Mezanmi, mèsi. Di m non, n ap bwè yon ti bagay la, ou p ap bwè avè nou? Ah wi, silvouplè. Baby, bwè pitit. Mache la toujou byen fèt. Gòj sèk. Ah wi. Manke. Eh, konnen. Yo, maestro, travay la fini men nou dwe tout nèg sa yo kòb nou poko peye yo men. Yo, sa map fè menm pito ban nou ba nou yon ti kòb jodi a, m sòti men. Yo men, ki afè de kòb wap pale la pastè men? Kòb sa se kòb pou nèg kraze lavil la men nèg pran peyi plezi men. Se nan sa nou bay nèg yo men. Se Non, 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 menm ras nou ye, nèg yo se menm ras yo ye avè nou, menm nasyon nou ye, travay la près fini men. Sando, an nou konpasyon pou nou ba nèg yo yon ti kòb jodi a. Non, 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 pa gen bagay sa wap di la non men. Ayisyen pa fè anyen men, Ayisyen pa fè anyen men. Si 22 jou pou nou fè nou pa fè nou pa fè anyen men. Kot sa nou pral bay Nèg yo ap peye pansyon chak semèn, pou yo peye manje, pou yo peye, lè machin yo vini ak dlo la, kisa n ap fè? Yo, nèg yo pa fè anyen men, pa gen anyen ki fèt la pastè, pa gen anyen. La près fini, fò nou konpasyon pou peye nèg yo, pa maltrete yo konsa. Nèg yo pa fè anyen la. Pa gen travay ki fèt la pou nou peye nèg yo la. Kisa k fèt la menm? Pa gen travay ki fèt la menm pou nou peye nèg yo. W ap peye nèg yo. W ap bay travay tout sa yo. Travay sa yo pa bon, yo pa bon. Nèg yo menm. Sa ki okipe senpleman pou m fini menm. Ou panse ou ka pale avèk moun di sa k fèt la menm? Ou panse? Ou konnen mwen. La ti kòb nèg la. Ti kòb nèg la. Se bon, se la mwen pran ti bagay pa m nan, m al fè w Ayiti, sa m ou menm ki konnen. Yo, boule sa yo rele sa fè la menm. Pa kraze ti kòb la, non, pa yo. Yo, ba la kèt la pran kite l anba. E sa k pase wè pa ou pa met yon nèg travay la jodi a menm, pa yon nèg travay la menm, sa k pase menm? Depi nan 2 jou m bloke travay la menm, nèg yo p ap regle anyen, nèg yo p ap regle anyen menm. Pa gen travay ki fèt la. Kòman w panse yo ta pral travay la menm? Kòb yo nan men nou, kòb yo nan men nou, nou pa peye. Pou nou jere nèg yo, mwen m pa gen pwoblèm. Kòm depi nan yon ti kòb la m te ba yo, bon m tou bon yon bagay ladan l. Ban m pati pa m nan patnè, ban m pati pa m nan. Depi nan yon ti kòb la m te ba yo, kòm wa, men, bon. Ban mwen, ti sa, sa pa menm kot menm kraze sa la. Ou gen tout kòb sa nan men w la. Gen kòb yo la, n ap kraze yo. Kenbe sa, kenbe sa nan men w menm. Brother. Kòb sa menm. Kòb sa menm, n ap boule sa. Kraze ti kòb sa menm. N ap boule sa. Kòb sa menm, kòb pou nou boule. Sa se bèl. M konnen. Depi lontan ou se limena. E pa ti bagay, bon bagay sa yo nou bwè. E pa ti bagay. Depi lontan m konnen ou se limena. Ah, epi tout di m non. Kijan tout bagay ye? Tout bagay anfòm. E ou menm, kote mari w manzè? Li pa la, kote mwen m pa gen tan, li pa chita lakay mwen tout jounen nan li soti. Ou menm w ap fè gran fanm lakay. Kote sa? Ou pa ti malerèz m ye? Li pa nan, wè kijan l gwo, l bèl. Oh, pa. Mèsi ak ti limena. Ti chéri, bonswa. Wi, bonswa. Kòman w ye? Byen, gras a Dye. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Wè sa. Bò isi a bèl konsa. Wi, bò isi a mwen bèl, ebyen. Wè, mwen pase m fè wout la souvan, m pa wè w. Bon, ou etidyan yo, kòman ou pral fè wè moun? Ah bon? Ya, wi, se etidyan m ye, m ap etidye bò isi a. Etidyan avèk fo badj? Bon, badj la pa pou etidyan. Non, ou pa wè l byen, se bon etidyan m ye, wi, peyi a. Hey, Sendomeng sa gen pou wè avèk etidyan fo badj sa yo. Epi, yon lòt fwa. Ok, etidyan. Se, jan kabrit sa gri la, m maten nan fatra sa m pa jwenn anyen pou m mache. Sa etidyan sa ap fè nan fatra sa la? Oh, madmwazèl, bon, se jis grangou a rèd, pa gen anyen bò isi a non. Men etidyan nan fatra. Men se lavi cheri, se jis m soti lekòl, m pa jwenn anyen a fè epi m. Sendomeng sa gen bagay pou wè wi, etidyan ap ranmase nan fatra. Bon, etidyan se lè nou lekòl la, fatra se lè nou nan lari a. E m konprann sa w di a, si gen chache fatra ou, w a jwenn sa w bezwen an. Ebyen pa gen pwoblèm madmwazèl, sa la lavi. M kontan sa. Ebyen ok. Dakò. Ok, ok. Mèsi. Moun yo pa jete anyen non moun sa yo tèlman di nan lari sa. Lòt la parèt ou etidyan ou nan fatra sa pou w fè nan peyi sa. Waw, salut baby. Kòman w ye baby? Ou konnen ou te manke m. Mwen osi chérie. Depi maten m ap tann ou. Depi maten w ap tann mwen. Bon, se ansanm sa ou gen. Ou konnen mwen se etidyan mwen ye, nan lè sa mwen gen tan. Ou konnen, mwen pa vle pou w ap ban m manti, di m se etidyan pou m fè bagay danjere. Waw, verite pa konn kache cheri. Si se manti m ap ba w yon jou w ap wè poukisa kanmenm. Ou kwè sa? Wi. Serye, se pa yon pwoblèm. Kòm ou di m mennaj mwen ou ye, mwen kwè. Mwen kwè sa, wi. Serye, poukisa se sèl lè swa ou gen tan? Paske lè sa m gen tan bebe, lè m gen tan se lè sa pou m rankontre w. Ou konnen manman m ap ban m pwoblèm, mwen pa ka soti lè swa. Ki jan de pwoblèm manman w ap ba ou? Ou konnen, granmoun li ye, l ap pale. Ki jan de pawòl? Non, ou konnen, granmoun li ye. Ou konn si m soti ta, ou konnen l ap toujou pale, l ap di, ah, pwòp. Ou konnen kisa l ka di. Men ou konnen ou gen zanmi kanmenm. Ou konnen mwen poko di manman m nou renmen. Sa k fè sa? Mwen pa gentan di l sa cheri. Men konnen m gen pwoblèm. Ki jan de pwoblèm bebe? Mwen gen bezwen 20 000 peso. Waw. Men ou konn se etidyan mwen ye, etidyan m ap etidye, nan moman la mwen pa nan travay. Ah cheri. Ou pa ka fè yon jan pou mwen? M ap eseye gade pou mwen, m ap di kò paran yo lòtbò. Enben kòm ou di m pa gen pwoblèm. Ou konn l ap fin ta an ale non. M pral poze m. Wi an ale. Que la que hay, Jovi? Raúl. Dime, Leo, brother. Que la que hay? Aquí, tranquilo, tú sabes. Coño, pero ustedes no están fácil, papi, ¿eh? Dándose un traguito ahí bien relax. Pero tú estás muy fuerte, ¿qué pasó? Dinero, ¿qué? Tú sabes, trabajando pila para quitarnos la calor. Ah, bueno, eso. Que nosotros ahí vinimos a gozar un poco. Oh. Yo. Malgre m moute machin ak misye, m pa chill avè l non, papa. Kaka plan sa. ¿Y qué es lo que ustedes hablan, canto a la gran puta? Hablan en español, yo no hablo patuá. Si w pa tande, ale pou m avè w, non. Oye, canto de mamabicho, canto a la gran puta. ¿Usted cree que yo soy relajo de ustedes? Acá lo dejo botado aquí. Pero nosotros somos haitiens. Ah, son haitiens. Si, ayisyen nou ye, nou pa janm. Hablen en español, me voy a ir de aquí, canto de la gran puta, mamabicho. Ayisyen pa janm dominiken. Cabrón, mamabicho, lo voy a dejar botado. Hablen, hablen español. Ya te puedes ir. Hablamos después, canto de la gran puta, lo dejé ahí botado. Lo dejé botado, eso hijo de la gran puta. Pero usted. Sa misye bon serye menn. Dominiken nèg la ye, ki bagay ye menn. Ou wè ki sa l fè la? Paske n ap pale lang nou an, ou wè, i vin pran plezi ansanm avè nou, i si tèlman imilye lang nou an, ou wè, men jis ki kote i vin lage nou, l ale. Yo, misye fè m fache wi nèg. Ki fè m pa pale a misye paske n ap di w m ap ba gwòg misye. M t ap pran tan pou pran tèt misye la. Se efò pou vin byen fè, men gade jan l ap byen pase la epi li panse li te ka vin gate nou la. M t ap plante men m nan tèt li e pou nou pa di m ba. Men tande non, nou gen rezon nou pa vle djanm avè blan an. Si se yon Ayisyen li pa t ap fè nou sa, li te vin lage nou jis la men kounye a nou pral pran wout la pye men. E domèn Ayisyen, li a domèn Ayisyen, Ayisyen renmen ba blan valè pase Pa pale m de nasyon sa menm papa. M renmen peyi a byen se vre nasyon sa m pa chill avè w menm papa. Ey, m pap ba w manti, lè m te lekòl menn, se youn nan bagay m pa t vle renmen, m pa t renmen espanyòl patnè menn. M pa t vle aprann espanyòl lekòl non menn, paske m panse m pa t ap janm vin isi a menn. Ebyen André, se nou nou konnen lavi Sendomeng se konsa l ye. Lavi Ayisyen nan Sendomeng nou konnen, nou konnen.